Bonswa tout fanatik mwen yo, jodi a nou gen yon gwo gwo prezantasyon show jodi a ki se yon challenge. Moun ki envite nou nan challenge sa la se demwazèl sa ki gen bèl cheve natirèl sa nan tèt li avèk bèl kòsaj wouj sa sou li a. Men nou konn vwa sa kap pale a deja se Hovin Tèt Kòd ak gwo bout aktè nou an. Bon, m pa vle prezante okenn moun sou tab la, m ta vle tout moun prezante tèt yo natirèlman. An nou ale avèk premye miss sa k lòt bò a pou nou pa fè show a twò dire. Papito, èske w ka di nou ki moun ou ye, ki sa w reprezante pou jenès la nan Chiang Mai la? Bon, mezanmi, bonjou, bonswa. Nou konnen m deja, nou konnen se Papito. Non an se Joel. Men non aktè a se Papito. Nou konnen n deja. Sa k pral fèt la, m panse nou tout ap swiv sa k pral fèt la. Senpleman, abòne. Ou vin tèt kontak. Bon, ok. Papito prezante l, e m ta renmen pou piblik la, tout moun prezantasyon yo, kit se mwen menm oubyen yon lòt moun ki pa prezante byen, w ap di yon kòmantè ki moun ki mal prezante. M ap chwazi dezyèm moun nan ki se Demwazèl sa ki avèk kòsaj nwa sa ki vle di nou kiyès li ye, kisa lap fè nan sosyete avèk Hoben tèt kontak nan Chili. Demwazèl, tab la pou ou, m ta vle pou di w ki moun ou ye. Bonsoir, bonjour, sa depan de lè nap gade video a, nou pa bliye al abone avèk chanèl la ki se Oven Tèt Kontak, mwen menm aktris ki se reyalite lavi nan Chili a, pa bliye tou pase sou chanèl li a pou ankouraje l, pou al abone. M pa gen pwoblèm non. M ap tann kòmantè yo. Baw. Baw. Ok, m ta vle prezante mesye Don Kato. Wi, Don Kato m ta va di. Se Djudjued la wi. Se Djudjued la wi. Ok, Senyòl mesye le grand dossier. Prezante w ak piblik la, ki moun ou ye, kiyès ou ye? Bon. Salut tout moun. Mwen menm se Kèt. Gen. Dale. Si gen. Non, dwòl wi. Mwen m se Zo. Zo. Zo a dwòl wi. Ti zo, gwo zo. Ann ale. Zo, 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 zo. Ou ka di kenkenn tou pa gen pwoblèm. Kenkenn. Zo, zo. Kenn zo. Ok. Ok. Kenkenn fin prezante l avèk gwo bout zo. Epi n a pral prezante moun ki envite nou tout la nan cho a. Ki se demwazèl Kòsay la m ta vle prezante. Pou prezante tèt ou ak piblik la, ki moun ou ye, ki kote ou soti, ki kote ou vle rive? Kòm moun yo konnen m deja, anvan tou m ap di nou salut mes amours, mwen mwen se Gladys, m patisipe nan feyton an ansanm avèk Jovenn Tèt Kontak deja, m swete nou al gade Jovenn Tèt Kontak, son bon aktè li ye, li fè moun ri anpil, Li renmen fè grimas pou moun ri, li retire strès kay moun, li fè plake, li gouye, li fè tout nèt li menm. Nou konn bagay la deja, m swete nou abòne avèl tou lèl lage video nou al bal on like, abòne, m konnen pou nou ankouraje nou. Se sa m tap di wi. Sa l tap di. M kwè ke tout moun fin prezante tèt yo, kounye a se cho a k rete. Cho a se ki moun k ap pral jij cho a, tout moun ap pral rete silans, se moun nan k pral, se mesye jij la k pral chwazi ki moun l ap poze kesyon an premye ni an dènye, ak ki moun li vle poze, chwazi 2 moun oubyen kèlkanswa. Se mesye k sou laptop la pa pito, tout moun konnen l deja, se nèg ki fè anpil feyton nan Chili ansanm avèk mwen. Challenge lan kisa li ye? Se verite ou aksyon, aksyon ou verite. Si w pa ba l verite a w ap gon kiyè piman. Paske jij la gen tout bagay yo nan laptop li la, ou pap ka ba l manti. Konprann? Ebyen Papito, cho a nan men w. Cho a, se ou k pral distribiye cho a avèk verite ou aksyon. Papito, jwèt pou ou. Ok. Kòm tèt kontak gentan di non, si nou pa bay verite, on kiyè piman. Li gentan di nou sa deja. Bon. Nou pral pase avèk nimewo yo. Tout moun ap konn nimewo yo. Ki nimewo yo ye? Nou gen tèt kontak ki se nimewo 1. Nou gen Gladys ki se nimewo 2. Nou gen Chantal Pierre ki se nimewo 3. Nou gen Kenkenn alyas Zo ki se nimewo 4. Ebyen nou konn Papi? Nimewo 5 lan. Ki pap bwè piman an, nou konnen deja. Ok. Mezanmi! Hey! Bagay la di wi mezanmi, li di wi! Nou pral gade pou nou wè. Mezanmi, nou gen nimewo 3. Mwen pral poze nimewo 5 yon kesyon. M pa konnen, bagay la di wi mezanmi. Nimewo 3 poze nimewo 5 yon kesyon. Verite ou aksyon? Verite. Nimewo 5. Papito. Desann pantalon sou ou. Non, li, ou a di kisa pou l pran, ou a di kisa pou l pran. Di verite. Verite. Desann pantalon sou ou. Gratè. Bat laponyèt devan nou 4 la. Manman! Sa son aksyon, wi. Oh! Aksyon de Manman! M santi chalè, m retire mayo a, li fè cho. Papi, w ap fè l, wi. Hein? W ap fè l, wi. Mezanmi. Oubyen chwazi pou w ki abiman. Mezanmi bagay yo, oh, oh, bagay yo di wi. Manman. Bagay yo di la. Gade, granmoun la bon, rale granmoun nan bat li la. Manman. Talè, ou di w pa kwè piman. Ban m piman non mezanmi. Mezanmi. Patwon te di ou konnen li pa ka bwè piman. Ou konnen li pa ka bwè piman. Mechan ou mechan. Ou mechan. Ou konnen li pa ka bwè piman. Letènèl. Ou konnen li pa ka bwè piman, poukisa w fè? Pa mèt sa pa review frè m. Lè sa abiye, sa abiye, ou konnen nèg la pa nou bon. Sa sifi, sa sifi. Ey, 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 sa, si se sa nou bay mwen nou ka challenge lan. Non, li pa bwè piman. Li malad. Son nèg ki malad li ye. Li malad. Kesyon dou. Oh, pa ti kesyon non. Kòmsi l ap wè ti bagay la. Silans. Ap wè ti pou bat li. Kòmsi l ap wè pou nèg pa ka. Mezanmi nou konnen bagay yo. Bagay yo pa ka fèt konsa. Mwen oblije bwè piman an. Ou premye fwa fèl ou pat ka fèl pito? M pa ka fèl. Bat la pran la. Mwen m pa kapab. Bat li, bat li, bat li. Pase nan frijidè a bat li. Oh. Fon ti bat pou mouche al bwè piman pito. M pito bat li. Ou mal ou ye menm. Mwen menm. Waw. Bagay la fèk kòmanse an. Mwen nan te vye mirak m ap bat li. Mwen menm. Non, mwen nan te vye mirak m pito bat li. Non, m pito bat li. Papi. Ou ta bat li. N ap vann sou tèt ou. Oh. Pou lòt moun, chwazi chwazi yon moun. Ouch! Se pa fòt ay non nèg, se sa li cho, li cho. Se aksyon ou verite. Aksyon ou verite wi. Fanatik yo non. Ah, kòman fè? Ok. Di mesye. Nou pati. Kè di. Kè w di. Silans. Ok, ok. Lage m nan kòlèt ay non Letènèl. Nou pati. Ouch! Oh Letènèl. M prèske pa wè. Ti nèg la gou mòn lap moute la e piman nan gòj. M prèske pa wè nimewo yo non mezanmi. Li gon tri. Piman fè m pa wè. Ok, ann ale. Silans. Oh! Oh! Ok. Nou gen nimewo 2. Nimewo 2. Kiyès ki ye? Ok. Ki pral poze. Misye, m prèske la wi fanatik yo. W ap wè wi frè m, pa fon ti djo nan vizaj ou. On ti kiyè piman. Ou ko bwè, ou ko fin bwè. On ti kiyè piman. K ap kontre avèk nimewo 1. Li k ap poze pou mwen, mwen k ap poze. Nimewo 2 k ap poze nimewo 1 yon kesyon. Verite. Pa vin fè, pa vin fè demwazèl la pou m bay ti. Jèn tou. Silans. Nimewo 2 avèk nimewo 1 ki gen lapawòl. Aksyon ou verite tèt kontak? Monchè! Fout verite! Ou abitye penyen alonj deja? Lòt jou m penyen alonj. M lage yo paske yo tèlman fè m mal. Yo tèlman fè m mal, yo fè devan pòt tèt an m rèd. M retire yo. Ok! Yo pa long. Ok, bagay yo genlè se, genlè se mwen, genlè se mwen. Mwen te penyen alonj tout. Yo te di m masisi, m retire yo. Yo di m masisi. Silans! Yo di pa fè m byen. Verite. Verite. Li bay verite. Wi. Ok. Wi byen. Nou pati. Wouch. Gad yon chalè. Mezanmi, ou cho. M sispèk ou cho. Ay. Ok. Kalòl, kalòl. Ti la pou wè bat. Pou bat bat. Nimewo 1 sa konpè o. Nimewo 1 la sou moun wi. Mezanmi, mwen nimewo 1. Bagay yo fèt an dezòd. Nimewo 1 ki pral poze nimewo 3 yon kesyon. Aksyon ou verite? Bon! Manman! Mesye Chantal Pierre, aksyon ou verite? Sa w kwè nan lavi a? Verite. Wouyy! Mezanmi, eskize m wi, e tout moun yo ap poze kesyon, m pa ka sipòte, m pral pran yon ti dlo. Al pran dlo a. Ou mèt poze kesyon. Non, non, w ap alò. N ap tounen reponn kesyon an pou li. Non, oh. Wè, wè, se bagay ye, wè. On sèl ti kesyon. Ki kesyon m ta bay la? M ap tèlman bay kesyon la. Gen moun tou ki bwè nan baz konsa. Ok, ok. Genlè m ap prese al dèyè a, paske si m ap bwè pou m ka bwè dèyè. Ok. Ale non. Nimewo 1. Aksyon verite Chantal. Verite. M ta vle Si m poze w yon kesyon, èske w ap ka fè l? Aksyon verite. Se yon kesyon w ap poze m, m ap reponn ou. Egzakteman, dia. Men sèlman e pa aksyon w ap di m, verite m pran. Sa se yon kesyon w poze m, m ap reponn ou kesyon. M se pèpèt nan kesyon menn. Kote w ap ale la mesye menn? Mwen pa fin konprann ni. Sa vle di si m poze yon. Yon kesyon l ap reponn ou. Yon kesyon w poze m, m ap reponn ou kesyon an. Li fin reponn ou. Aksyon ou verite? Si l pa reponn, l ap bwè piman an. Kisa w reponn? Verite m pran. Verite. Poze kesyon. Jwèt pou ou tonton. Ya, aksyon ou verite bagay la di la wi. Non men bay poze kesyon an non. M pa wè sa m ta poze la li pa aksyon pase mwen se aksyon m plis renmen. Non men pa poze yon kesyon ki di. Li ki. M ka poze sa m vle. Aksyon verite ou ka poze yon kesyon. Chantal, aksyon ou verite? Verite. M ta vle pou e toutouni kouman m fè devan tout moun. M pa pran aksyon, verite m pran. Yon kesyon w poze m. Yon kesyon w ap poze m. Non, non, cheri. Yon kesyon. Li fin pale, li fin pale. Yon kesyon w ap poze m. Li di m aksyon ou verite. Kesyon. Non. Sa di m nan se aksyon. Sa pa yon kesyon non, sa son aksyon. Si w pa vle pran l, pa bay pran li menm Non, non, cheri, sa di m nan son aksyon. Sa son aksyon li pa kesyon non. Sa son aksyon li pa kesyon non. Non, non, non. Non, non. Pela, pela. Yon aksyon. An bwè non. Ya, l ap bwè. Pa gen plake. Ok. Ok. Ala rèd. Mezanmi. Bwè dlo. Pa moun non. Gladys chita byen pou byen prezante devan kamera pou kamera wè w byen pou cho a fèt byen. Bagay la di wi. Li di wi mezanmi. Gen plake. Kounye a. Jij. Nou genyen nimewo 4. Ki pral poze nimewo 1 yon kesyon. Verite, aksyon ou verite? Men misye mete linèt. Woy! E pa la mafya non. Nou pa fè la mafya. Kesyon pou poze mesye a. Wi, wi, men nou pa fè la mafya men misye met linèt nwa nan figi l. Bagay la di. Non, monchè, pa fè l konsa. Bagay la di, bagay la di, bagay la di, bagay la di, bagay la di. Woy! Pa poze m sa l di non. Pa gen bagay konsa tonton. N ap lage. Lage n ap lage. Bagay fòkè nèt. Tèt kontak? Wi mesye. Si. Aksyon verite. Bonjou. M ap reflechi. W ap poze kesyon, aksyon ou verite? Pou wè sa l pou konn sa l ap di a. Ok. Ant aksyon ak verite, kiyès w ap pran? M pran verite. An ou pa pran aksyon, e kare. Pran verite. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. E, tèt kontak. Èske ou ka montre m kòman lè ou sou chilyen nou an kòman ou gouye? Bon, men. M ba yon, m ba yon premye anba pou moute. One. Demare, avanse, avanse, avanse. Fò pou wè sèlman, non, fò piblik la wè l tou. Li pa fè la, li rasis, l ap fè ti grimas. M ba yon ti premye anba pou moute konsa. Ou konnen nou menm Ayisyen nou gon gad, lè gad la pran nou. Se voup, voup, voup. Li pa ka pran w konsa non. Mezanmi, gen bagay wi. Li pa ka pran w konsa non. Se suavecito li di. Ok. Verite, verite, verite. Ok, ok. Muy bien. Ok. Bien. Aksyon ou verite? Verite pase. Mezanmi, humm, bagay la di la wi. Bagay la di wi. Bagay la di wi, mezanmi. Mwen wè nimewo 5 ki pral poze nimewo 4 yon kesyon. Ki moun ki 4 la menm? Mezanmi, bagay la di wi. Ah! E zanmi m wi. Zanmi m. Men men, nou konnen. Misye k ap poze wi. Nou konnen. K ap poze kesyon wi. Nou konnen, nou konnen mwen pa konn poze gwo kesyon. Ah, ah, non, e blòd mwen. Mwen pa poze gwo kesyon. Ou wè sa m di w? Epi. Blòd mwen. Bon moun de ba yo wi. Big boy. Ok. Nou wè jan n ap gade, nou wè jan n ap gade moun sa yo la, ki vle di se mari, mari e fanm. E pa kou. Nou gentan konn jan bagay yo ye. Mwen menm. Non m pa rekonèt fi a non. E vle di, Poze kesyon, papi, poze. Nou gentan wè jan l ye. Kesyon pral poze. Ok, Kikin. Zanmi m, kè m, fyèl mwen, zizye m. W ap pran ti pitit sa a ki nan men madanm nan, w ap leve l anlè, w ap lage l sou tèt. Oubyen si w pa vle. Aksyon ou verite? Ou menm konnen. W ap pran ti pitit la, aksyon ou verite? Kenbe ti m pa konnen. Non, men, talè, ban m di nou. Timoun nan pa nan cho a. Oh, sa, kote l ye la? Se ou menm yo chwazi, yo chwazi. W ap pran timoun nan nan men madanm nan, w ap pandye l konsa epi w ap lage l sou tèt. Sou tèt. Li konn fè plake wi. Wi, an men se sa, men Mezanmi. Bebe. Ann ale pou la pa tolo, ann ale papi, ann ale, ann ale. Ya. Li di w non, li di w non. Sa w fè, sa w fè? Wi ou non, ann ale, ann ale, ann ale, bagay la. Ya. Despacito. Non. Ah, gen pil. Gen pil. Li bèl konsa epi ou annik ouvè de men w, ou annik lage. Lage pil sou tèt. On bagay mechan li ye men, bagay mechan se mwen. Non, non, gen la, gen la. Misye nèg ki pral, ki pral, ki pral, nèg ki pral bagay. Se li a ki gen nou, nou ba l twòp. Nou wè, nou pa ba l anpil. Nou pa ba l anpil. Tèt kontak la yo. Non, sa bon, sa bon. Nou wè li mezanmi. Tabasco. Ou byen bwè nan je w pito, si w pa bwè nan bouch. Non. Fidèl nan tounen an. Ann ale, ann ale. Kaka di sa non. Ou pa konnen pa ou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ou abit la ap kriye di w lage sou tèt pito. Ann ale. Sa, depi nan sant. Ah, mezanmi, nou wè. L ap twò long men, l ap twò long men. Nou wè. Ok. Se aksyon. Ok. Ayi. Ok. Papi ba moun ou. Mezanmi, gade pou nou wè wi si m te pran moun deja. Nou gen, n ap fè sa byen rapid. Wè sa m di w? Nou gen nimewo 1. Ouf, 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 ouf. An bon gade men pa e ou menm wi. Mwen nimewo 2 wi mezanmi ki pral mwen nimewo 1 ki pral poze nimewo 2 yon kesyon. Èske te ki kite a? Mezanmi oh. A wè ti linèt. Manman manman men bòt la. Gladys aksyon ou verite? Verite. M vle ou etire soutyen pou moute moute. Verite wi m di. Egzakteman pou banm verite. Egzakteman wap banm verite si wap fèl. Wap etire soutyen. Gen aksyon gen verite. Egzakteman. Wap poze yon kesyon. Yon kesyon wap poze wi. Sa pa yon kesyon. Ah ok ok yon kesyon. Gladys èske ou ka etire soutyen w pou moute moun yo tete goch ou san soutyen? Aksyon ou verite? Mezanmi sa pa fèt pou wap moutre moun tete w an piblik. Egzakteman oubyen wap pran kiyè piman, wap moutre moun tete w, ou etire tete w menm si yon moun di moutre m tete w. Ou pa ka fè li, ou pa ka fè li. Ou pa ka fè li. Ou pa ka fè li. Ah espwa w fè tèt konsa. Se pa espwa. Piman l ye. Tonton. Soutyen. Map fòte may gad aswè a. Nou la sèk twòp. On ga lè, on lè. M pap ba w pil non. Kot sa w bay la ou? 1 minit tout sa? Ya. Papi aksyon rapid. Rapid. Aksyon, genlè m genlè m fini sou moun yo la wi. Non, ou manke w, ou manke, ou manke. M pa manke m non. Chantal manke, men Chantal, ou manke Chantal. M pa manke m non. Eh, e pa mwen ki te premye bwè piman? Chantal manke. M poko poze moun kesyon. Ok, ok. Ede m, ede m, ede m. Mwen wè. Wouch. Mezanmi. Mwen wè nimewo 3. Li pi gen non. Ki pral poze nimewo 2 yon kesyon. Nimewo 2 a avèk nimewo 1. 3. Ah bon. Aksyon ou verite? Verite. Poukisa yon moun ap plede pran? Sa vle di se yo renmen fòm tèt ou? Ah m pa renmen sa. Gladys, kounyè a la menm. Mesye pa pa fè m manke m non. Kounyè a la menm. Devan nou 4 la la. Verite wi pran. E pa aksyon non. On kesyon ap poze. Kounyè a la menm. On kesyon ap poze. Kounyè a la menm. Al fè ti bèf pou kèkèt. Sa son aksyon. Sa se aksyon, Èske li ka fè se sa wap di, èske lap kapab? Non men li gentan pap ka pase ankò paske se yon limyè yo ba li kounya sou li. Non, pa poze yon lòt, poze yon lòt. Poze yon lòt. Yon lòt. Gladys, ou pa pran non, di m poze yon lòt. Wap poze si li pa kapab. Verite. Verite. Kounya la menm, retire pantalon sou ou a bese, retire pwèl Sa pa kesyon toujou. Sa pa kesyon. Sa Yon kesyon kòmanse pa èske. Wi, ok. Sa ou pa kesyon. Èske. Gladys. Wi. Kesyon, aksyon ou verite? Verite Chantal. Kounya la, mwen fè. Èske w ap kapab montre fan yo kilòt ki sou ou a? Sa pa kesyon. Ki kesyon? Non, kesyon. Ki kesyon? Ki kesyon? Kounye a li menm, l ap di wi oubyen non. Si li di non, l ap bwè piman. Wi ou non? Kilòt la pa anyen. Kilòt la pa anyen. Sa kilòt la pa anyen. Ah, monchè, pa fè sa. Pa fè sa. Kilòt la pa anyen. Ou menm nan se ti kilòt ou. Piman, piman. Gen lè ou. Gade konbyen panye fè m prale. Menm gen kenn mari ta renmen wè se ti kilòt. Gen lè ou pa bon menm. Ou gen lè ou pa bon menm. Men, men, men. Se ti kilòt ou sèlman wi. Men, men, men. Ou pa bon menm. Ti leve rad ou ba moun yo se ti kilòt. Papi, demare. Ok. Santi bon la, bagay la kòmanse ap mache byen la. Ok, ok. Ah, nou pati, nou pati. Mwen wè nimewo 2 k ap poze nimewo 1 yon kesyon. Bay la chita sou nimewo 2. Sa se yon eskwofè, fè, monchè. Mwen chita sou nimewo 2 nèt. Se yon eskwofè. Kiyès nimewo 1 an? Mwen wi. Ah, ou pa fè byen, monchè. Oh, enben, e pa, Aksyon verite. Ah, e pa m di w. Kite, kite poze, kite poze. Nou gen sa ayisyen an menm. Aksyon. Verite. Oh, ou di aksyon. Aksyon, ok, aksyon. Aksyon. W ap desann pantalon aprè ta boksè w ap fè 10 gouyad la. Kolangèt. Bagay la di wi mezanmi. Bagay la di wi. Pa kanpe dèyè m nan non. Egzakteman, ou pa di m leve rad ou. Yo pa di w leve rad ou. Ya. Ya. Ou non. De, twa, kat, e gouyad sa ba ou. Senk, Fòk ou ye byen. Sis, uit, nèf. Mwen pa Ok. Bueno. Nou pati, nou pati, nou pati. Ban m, ban m. Nou pati. Wi. Mezanmi, bagay yo di. Mwen wè nimewo 3 k ap poze 4 yon kesyon. Kot moun ki 3? Ou menm wi. K ap poze nimewo 3, k ap poze nimewo 4 yon kesyon ankò. Mesye! Bagay sa li pa. Li poze m kesyon deja, m poze w. Non, li poko poze w kesyon. Li poko poze w kesyon. Aksyon ou verite? Aksyon ou verite? Non, kòm bagay yo melanje. Aksyon ou verite? Verite. Si w kapab. Ou bo tèt kontak 10 fwa sou tèt djòl. Bon. Èske w ap ka bo m sou tèt djòl 10 fwa? M ap prepare bouch an byen pwòp pou ou. Tèt kontak! An wè sou sa a. Mezanmi, genlè fò kamera ta vanse wi. Tèt bouch mwen prè pou nèg. Fò kamera ta vanse wi pou m wè ki bout sa l ap bo. Mezanmi! Talè, talè, kòman w di m? W ap bo tèt kontak sou tèt djòl 10 fwa. Èske w ap ka bo m 10 fwa sou tèt djòl? Bon non frè. Men ou konnen e de gason nou ye. E pa de gason ki de yo, pa konnen ki de gason. Bon, si si w janm Mezanmi, ban m yon ti jan, genlè m pral, fò kamera ta vanse pi pre. Paske yo konnen e de gason. Sa pa ka, mezanmi. Ou pa ka fè l w ap bwè piman. Zanmi sa pa anyen. Sa yo menm. Sa pa anyen. Zanmi m, M pa konn anyen non. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. M pa konn anyen non. Bon non nèg. Epi w bwè piman? M anvi goute sèl ki nan djòl yon gason. Non monchè, papa lè gason gen menm ki. Nou wè aktris la, nou wè a. Poukisa? Nou wè mòd kesyon l ap poze. Papi, papi, poukisa, poukisa, poukisa w pa mouye ti lang ou bò bouch mwen la? Zanmi, yon ti pwen. Talè, talè, ou konn sa k pase? Mezanmi gad yon nèg laj. M rele Zo. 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 Sa vle di, m son pwofesè Zo. Ok. Ok, silans. Silans. Se bon ou bon, m si w pa bon. Kisa w ap fè? Piman? M pa ka bo nèg la mwen, nèg la gason li ye m pral bo l. Ebyen, pale avè moun yo. Ou pa ka. Ban m piman. Ban piman. Chagay. Sèvi. Fèmen je w pou bwè. Ou malonèt twòp. A pa soufle. Ou malonèt twòp. Ey, mwen avè w nou zanmi an tou kanpe la. Kraze. M pa konn anyen non. Ou sa pa soufle. Ou sa pa. Ann ale, ann ale. Pa di m bonjou mwen m pa. Ann ale, ann ale pou nou fini, pou nou fini avèk sa. Ann ale. Poukisa w pa t souse po bouch mwen pito? Hein? Poukisa w pa t vle souse po bouch mwen? Gad kè misye mechan. Ok, ok. Gad fò bwè piman isi. Ok. Mwen avèk Chantal m ap mache. Nou pa di kiyès ki rete la, kiyès ki rete. Kiyès ki rete? Nimewo, nimewo, nimewo. Mezanmi. Èske m te, konbyen fwa m pran nimewo 1 sa? M pran nimewo 1 ap moute, moute, moute. Nimewo 1 ap plede moute. Ann ale, ann ale, ann ale. Nimewo 1 ap plede moute, te m wè l. Ok. Ok. Nimewo 4. Ok, nimewo 4. k ap poze nimewo 5 yon kesyon. Ou menm ay papi frè m. Ah, yo di wi. Poze papi yon kesyon. Mwen renmen nèg. Nèg pa m ye, nou konnen m fè kè. Ou gentan fè kè? Ann ale, ann ale byen rapid. N ap pran. Aksyon verite. Bon, trè fasil. E zanmi m ou ye m ap poze w kesyon fasil. Ah, non, non, m ap jere l. Non, m ap jere l, m pa vle l bwè piman paske m konnen l malad, m konnen l malad, m konnen l pa vle, li pa ka bwè piman. Aksyon oubyen verite? Konbyen fwa ou koupe yon lòt fanm sou Chantal? Konbyen fwa ou plimen yon fanm sou Chantal? Èske se aksyon oubyen verite? Verite m bezwen nan men w, m pa bezwen aksyon. Non, fò w poze m kesyon. Fò w poze m kesyon pou m chwazi. Nenpòt sa w fè la, ou detounen m ap rive sou ou. Youn ladan yo, sa w pran? Di aksyon ou verite. Non men li gentan konnen aksyon ou verite. Verite. Ah men map tou lage menm avèw mwen. Verite. Konbyen fwa ou plimen yon lòt fanm sou Chantal? Pandan w a Chantal. Pandan m avèk Chantal, te mwen 1 2 3 4, m plimen fanm pandan m avèk Chantal Ayiti. Men isit non. Isi a map pale w. Isit non. Verite. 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 Sa pou fè. M bon wi. Fanm ki gen timoun ki pa janm pale anba. Non, jamè. Sa pa pou fèt. Ah bon, cho a pa bon. Non, bon bagay. Bon bagay. Ou nan manti wi. Ayiti wi. Ayiti wi, Ayiti m bon, Ayiti, lè m te Ayiti. Cho a gate nan men nou wi. M te. Misye ka, ou kraze pwogram. Nou tout kanpe cho. Verite. Bon, ou mèt kanpe, ou mèt kanpe cho a. Verite. Ou pa kwè m. Non, misye di verite. Èske ou pa kwè? Si ou pa kwè verite, bay yon moun itaj. Verite. Ban yon itaj. Wi. Verite. Verite. Bay yon moun itaj. Sa pa ko fèt menm. Moun mouri nan bagay sa yo wi. Non, pa fè ti manti. Non men poko vle mouri. Non, sa pa ko fèt. Anben, jis kounye a misye chanpyon. E non sèlman m poko vle mouri. Chantal t ap tou vòlè M pa vle pou misye pou Chantal li menm ta koupe tèt misye pandan l ale. Koute, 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 koute. Koute, koute, koute. Se gason mwen ye. Si m fè yon aksyon, m ka toujou, m te ka toujou, m te ka toujou fè yon bagay konsa. Men si m pa ko fè l, Li poko fè l. M ka di nou m pa ko fè l. Li pa taye fanm, li taye gason. Wè sa m di? Tèt kontak e tèt kontak. Plizyè fwa. Ok, ok. Misye yon ti nèg dèyè a. Nou dakò? N ap singe, n ap singe. Ok. Se se pou Ayiti, mezanmi. Epi n ap kanpe cho a la? E se pou Ayiti. Non, non, cho a poko kòmanse. E se pou Ayiti. Fòk ya, sitou fò nou dènye kiyè piman bwè. Nou dènye kiyè, e pa mwen non. Ou poko konnen non. Si se pou Ayiti, m konn ata chèz m konn fè l bay moun yo pou mwen. Dja, n ale. Ok. Oh. Nou pati. M pa konn anyen non. Nou pati. Mezanmi, pwoblèm, pwoblèm pi rèd. Oh, pa met de vèn. Mwen wè nimewo 1 k ap poze nimewo 5 yon kesyon. Mezanmi oh. Bon, nimewo 5, ou se aktè m, se vre. Nou fèt, nou pase anpil pasaj nan Chili, nou te viv bonè, nou dòmi ta pou nou reyalize malgre tout bagay yo difisil. Men, m p ap poze w yon kesyon pou bwè piman. Papi, m ap poze w yon kesyon. Aksyon ou verite? Te mwen mezanmi, gen verite, gen aksyon, kisa m ta pran la? Si m di aksyon, èske m ka fè l? Aksyon! Grennen pantalon montre m po bouda w. Masisi! Po bouda? Po bouda w. Grennen pantalon nèt. Ou pa, ou di m grennen pantalon nèt. Kamera pa bouda w. Ga papi, desann pantalon met sou. Non! Ok. Ou di m mete pantalon, mete po bouda m. Mete po bouda m. Mete po bouda m kamera. Vire mwen po bouda w. Oh, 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 sa w ap di la? Sa w ap di la? E kamera ki wè. Kòman w fè pou fini nan po bouda w gason? Paske se sa m renmen. Non, si m pa ka gason. Men po bouda m, men po bouda m, men po bouda m ankò. Moutre li. Non, moutre li. Non, non, non. Li pa bwè piman non. Ok. Ann tonbe cho a la. Ok. Ok. Nou pati. Nou pati. Nou pati. Mezanmi, oh, mwen. Talè. Genlè je m pa wè. M wè nimewo 4 k ap poze nimewo 3 yon kesyon. Èske yo te gentan pase deja? Kès nimewo 3? Sa k pase la? Men nimewo 3 wi. Sa potko fèt non. Fò nou ede m wi paske m Li potko, li potko poze M wè nimewo 4. K ap poze nimewo 3 yon kesyon? M wè se nimewo 4 k ap poze nimewo 3 yon kesyon. Ba li. Ba li boulva, ba li boulva. Epi chwa pral kanpe la. Se dènye kout pik la wi frè m. Aktris pa m. Ba li boulva. Afè pa m. Ba li boulva. Madan zanmi m wi. Abo ki tap dòmi. Reveye w, reveye w. Li sou kou. Pase ti, pase ti dlo nan figi. Ba li Non pa pou bagay ki fèt deja. Aksyon Chantal. Aksyon. Aksyon ou verite? Aksyon, m konn sa. Li son grenn, Aksyon. Li son grenn rèd. Aksyon, Chantal di. Èske ou panse ou ka desann pantalon sou ou a pou montre moun senti kilòt la? Sèlman. Kilòt la l ap montre? Senti kilòt la. M mande, m mande senti kilòt la. L ap desann ni a yon nivo pou yo gad senti kilòt la.